M vin fè yon ti pale avèk nou konsènan yon fenomèn k ap devlope sou rezo sosyal yo, sou diferan platfòm konsènan jèn gason ayisyen, mezanmi, joure, zen melanje, patati patata, jèn fi ap joure jèn gason, bon, sitou isit la la, nèg a Chili la, nèg a tonbe joure medam ayisyèn, l ap di w li pa bezwen fanm ayisyèn, li pa sesi, li pa sela, fanm ayisyèn di w li pa bezwen gason ayisyen. Ò, pa kont, gon bagay ki byen senp, mesye. Jan m te di nou deja, si n ka wè anpil medam jounen jodi a la gen difikilte pou l avèk yon Ayisyen, ou di mwens ap mal jere anpil nèg ayisyen, se vi avèk yon seri de nèg ki te gentan rive Chili avan. Nou konnen anpil difikilte ke medam yo pase avèk yon seri de nèg isi a. Mizè nèg yo fè medam yo pase. Fè mete medam yo nan lari a nenpòt lè, pran kòb nan men medam yo lè medam yo vin Chili, mete yo, kite yo dòmi nan lari. Nou konnen gen anpil moun ki malfwa, gen anpil nèg ki fè medam yo pase anpil mizè, gen anpil nèg isi a tout mache nan lojik, yo fin ansent fi a, yo fin ansent fi a, yo pa okipe timoun nan, yo chwazi yon pretèks ke fi a, swa fi a te twonpe yo, e lè sa yo wè yo vire do yo ale epi yo kite fi a avèk timoun nan nan men l. Kidonk tout jan de bagay sa yo, tout jan de sistèm sa yo, se sa k koz jounen jodi a la gen yon gwo diskisyon, gen yon gwo eka ant medam ayisyèn yo avèk mesye ayisyen yo. Sa koz gen yon gwo eka, sa koz gen yon gwo eka, kidonk e sa k fè m di nou, e sa k fè m di nou, fè nou wè gen yon gwo eka ant medam ayisyen yo avèk mesye ayisyen yo, paske nèg yo trete medam yo mal anpil isit la. Nèg yo trete medam yo mal anpil isit la, sa mesye nou ka di li, sa nou mèt di l fò mesye, anpil nan nou nou trete medam yo mal isit la la, paske nou pran medam yo, paske ou konnen koutim nan, kisa l te ye? Tankou dènyèman m te di l nan yon emisyon. Men koutim nan se kisa l ye? Kòm anpil nan nou kilti nou gen anpil nan nou ki a kisa n avèk abitye, nou menm se nou leve n al travay, depi n vin sot travay, depi nou vin sot travay se kisa n fè, nou antre lakay nou, kidonk se madanm nan k ba nou manje, madanm nan ba nou bwè, epi nou menm nou pote manje nan kay la, nou pote manje bay timoun, epi madanm nan fè tout bagay. Èske w konprann? Kidonk nou sòti la tou, nou pran lari, n al trip avèk zanmi, n al fè ti pale avèk zanmi, men madanm nan rete nan kay pou l bay blag avèk zanmi e vwazinaj, oubyen pou l bay, madanm nan pa ka deplase pou l al yon lòt kote. Men pa kont, kounye a la, lè fi a vin rive nan peyi Chili kounye a la, li wè se yon lòt reyalite. Fi a vin rive nan peyi Chili, se yon lòt reyalite. Chilyèn nan, Chilyen an pa ka enpeche Chilyèn nan sòti. Chilyen an pa ka enpeche Chilyèn nan sòti non. E donk Chilyèn nan li menm la, li vini, li vin sot travay, li fè manje, ou di mwens sa l ap fè a. E ou di mwens dèfwa jodi a l gen dwa fè, demen se mesye nèg ak fè, ou di mwens lè y ap fè, yo fè ansanm, ye youn ap bale, youn ap pase twal mouye. Kidonk, yo chak fè yon bagay. Yo chak fè yon bagay, kidonk, yon fason pou ede sa k ap, yo konpati sa k ap fèt la. Yo pataje li, youn sipòte lòt, yon fason pou pèmèt ke travay la li fèt pi rapid e nan sousi pou gen plis amoni antre yo. Men pa kont, nou menm kilti nou, se jan m di nou an, nou plis mache nan lojik, n al travay, n al fè tout bagay, fanm nan chita lan kay li menm, pou fanm nan fè tout bagay, epi nou menm, nou tèt frèt. E lè.